Mezanmi pitit, soti m pral soti la, w konnen w fè m sezi. Poukisa? Oh, e pa kòb la m te gen nan kòfrefò a pou m al achte yon bagay ou gentan pran ou depanse l? Ah manmi, ti dam nan te jis mande m yon bagay, m te jis pran kòb la ba li. Kòman w te pran kòb la ba li a? Kankou mwen menm, jiskilè m ap sispann travay? Enben manmi cheri, e pa pou mwen w ap travay? Ale wè fi pa menm bon anyen menm, fi pa menm renmen w menm, ou la w ap depanse, depanse san rete, kisa w voye m al fè menm? Ah, m pa voye w al fè anyen manmi, ou konn ti dam nan e mwen ki pou spend li, bagay sa yo. Men nan kisa w spend li an? Lè w byen spend yon fi, se lè w voye l lekòl, se lè w voye l aprann yon metye, se lè w voye l aprann yon bagay pou demen. Menm lè l pa ret avè w, li te gen, l ap gen kòm yon bagay ou te kite pou li pou demen. Nan kisa w, sa vle di mete lens, met fè fo zong. Talè m ap tande fanm fè fo bouda sou kont mwen. Lè w ap depanse, w depanse san rete. Ah manmi cheri, m pwomèt ou m pap fè sa ankò. Oh chak jou w pwomèt mwen epi chak jou w fè l pi rèd. W ap fin avè m. Ah e pa vre manmi cheri a. Ou pa ka epuize m konsa. Bon kisa pou m fè menm? Ah, se pa pou mwen w ap travay, jis m pwomèt ou m pap fè sa ankò. Wi Soso, men m dèyè a. Se yon sèl bagay ki fè kè m kontan avè w wi. Lè w pran kòb la w ap di m wi se ou t pran l. Men apre sa, men poukisa menm lè m konn gen kòb la lè w gentan pran l ou bay fi l? Vini non. Ah manmi, men matant mwen, m kite nou. Matant. Bonswa cheri. Dat m pa wè w. M pa wè w, m di Jezi m janm rive kote w. Mezanmi pitit chita non, sèl nou t ka ban m yon ti kè kontan la. Timoun m antrave. M regrèt wi m te fè pitit. Wè Bondye pa t ap ban m pitit li l pa t ban mwen. Sa k fè sa? Oh, ti gason sa soti pou l fè tèt mwen pati, pou l fè tansyon tiye m. Sa l fè w? On ti fi l genyen, m pa konnen kote ti fi sa rete lòt bò lari a. Ti fi sa fin manje tout sa m posede nèt wi. Sa k fè ak sa, sa tifi a Ban m retire linèt la nan je m pou m pale avè w pitit. Hein? Tifi a pa anyen? Mwen m gen enpresyon tifi a pa ba l anyen. Tifi a pa nan anyen avè l. Li menm chita ma vòlè lajan m ba li. Mwen depi m konnen w m pa konnen w ap travay. M konnen gason toujou ba ou. Sa vle di si l renmen w fanm tou li pral ba li tou li menm. E pa ou pa t janm te konn lè gason ap ba ou. Sa vle di pou m fè tout vi m. Lè gason ap ba ou. Pou m fè tout vi m ap travay pou li. Men èske ou te konn kote ou te konn jwenn lè gason te konn ba ou? Mwen m pa konn ou t ap travay ou menm e kou ou pa di Bondye mèsi se biznis ou gen pou l te vòlè. Ou tande pitit fi sa pap kite sitirè non. Pou l te pran sa e si l te al pran pa moun. M ap voye l ba ou tande, m ap voye l ba ou. Ou mèt voye l ale. M ap voye l lakay ou pou l al ret avè w. Paske w sitirè. Ou konn depi gason renmen w lòt ap pran gason konnya depi renmen fanm li pa gen sa l pap fè Bondye ba w chans ou genyen pou l vòlè. Ou pa sonje ti F4 la, ou pa sonje ti F4 la m di w m pral achte a? Mesye a gentan pran kòb la m ap tonbe nan kòfrefò l bay fi a wi. Ah mesye pa pran nan pawòl pou Ou konn si e pa fo bouda l bay al fè la. Ou wè kou fè fo bouda sou tout gason menm. Hey mwen m pa gen fo bouda pitit. Mwen m tèlman sezi. M pap di sa devan. Ou pa di l devan, w ap di l devan tou. Bon si l lakay ou w ap voye l kase kay la e si depi l bezwen kòb. Sa n ap tann nou kounya nou tou pare. Men kilè l ye la? Se 3 zè l ye la. Li bonè toujou. Men ak 2 zè m te gen randevou avè nou medam. Sa w ap di konsa pitit? Depi nou rive. Nou pap pran tan pou nou prepare nou pou nou fè ti kò nou bèl pou nou sòti. Nou pa ka sot nan lari a nenpòt jan vre non sista. Se pa manti non. Woy, sa medam. Woy, sa bagay yo. Ann al kote medam. Bonswa Dayou. Gad jan n bèl. Se an pasan, m te gen yon bagay pou m te di w. Tankou ou menm Dayou, yon bèl tifi tankou w, ou gen yon nèg, malgre misye gen lajan, li toujou ap ba w lajan, li toujou gen yon vye sant sou li, li pa renmen benyen. Jan w fè ret ak misye? Si te mwen menm m pa t ap ka ret ak misye non mwen. Ah! M sezi. M konnen m oblije ret avèk misye. Epi m panse kondisyon avè m ki te fè yon ti wòl la pou sa. Tankou ou menm, yon bon konsèy ou ba li la? M pa ba l yon bon konsèy non. Men, m di l pou l pale nèg li a paske lè l pale? Wi, pou l pale l la. Men lè se pou li, li gen yon domajman. Nou pa ka di l pou l pale e li renmen nèg li. Ok, lè l pase bò la, li ba w sant. Epi w. Non, se pa fòt li. Se pa fòt li. Gen moun se respè yo fè, yo Men gen savon, gen savon, gen klowòks. Se sa la. Sa pa konsèy. Sa pa konsèy. Nan lanmou pa gen bagay sa yo, cheri. Tifi a santi bon, li pran nèg santi bon. Pa gen bagay sa yo. Lanbi, ou prèske di m mennaj ou a santi fò la a tou, ou renmen l konsa wi. Bon, m gentan avè l. M gentan avè l. Li te mèt gen lajan, menm ke l te kokobe, m t ap ret avè l. Nan lanmou pa gen bagay sa yo. Waw, gade manman bokè. Bèl koup. Bèl, bèl, bèl. Antouka, nou menm e dèyè lajan n ap kouri. Se vre. Dèyè lajan, non, nou pa kouri dèyè lajan, paske depi ou santi fò mèt gen lajan, ou pa kouri. Sa pa mennaj ou a dayè? Bon. Bon, sa k pran yo la? Ou wè se nèg santi fò a k ap vini. Li pa bon pou nou non, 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 ye a. Bonswa cheri. E cheri a. Depi kilè w te konsa cheri a? Oh mwen. Cheri e bagay la m pote pou ou, ou pa bezwen l ankò? Ou mèt kenbe l. E, an pasan medam, gen yon bagay m pral tounen fè lakay la wi, sa n wè? M ap jwenn nou devan. N ap ale. Pa gen pwoblèm non. Lè w vini. Dakò baby. Oh, li bon nou mesaj wi mon cheri. Bon sa w ale wi. Non, m twouve m pa ale. Sa k te pase a? Ou serye? M bezwen w. Se vre? Ban mwen men an. Vin non. Ah, pa fè kapris. So, ou wè moun ki renmen w? Se vre? Wi. Kiyès? Mwen menm. So, Dayou pa renmen w, l ap fè w wont devan zanmi l. M pa apresye sa l fè a menm. Bon, e ka e chans pa m. Ah, yon bo ti gason tankou w, w ap pran imilyasyon nan men fanm. Sa pa bon. Se vre? Wi. Antouka, ou wè sa m santi pou ou an? Non, m pa wè non. Sa k fè sa? Bon, ou jis ap fè yon bagay m pa konprann. Hum! M panse w jènjan, ou konprann sa m ap fè a. Ou wè, e renmen m renmen w. Se vre? Ben wi. Ou serye? Wi. Hey, men Dayou ap vini. Bey, e sa w te bezwen fè? E konsa sa ban m konsèy pou m te kite nèg la t ap vin santi fò an? Sa l ye la? Se kwa se konsa w renmen m Dayou? Ou pa janm bay moun ki itil ou valè. Kou yon lòt koulè l w ap konn valè l. Ban m nèg mwen. Se pa byen ou t ap di m li pa renmen l? Ebyen, mache ak kavòk pou m marye l tande.